Sa k ta di Didier Fils-Aimé t ap gen tout pouvwa sa nan men l? Li leve yon bon maten, li gen tout pouvwa sa nan men l ann Ayiti. Nan figi ti vòlè nan Viv Ansanm yo. Alexis Didier Fils-Aimé nan moman sa la, se li menm pou tout moun nèt pral sipliye, silvouplè papa, ban m yon ministè. Aristide, Fanmi Lavalas, Michel Martelly, PHTK, Claude Joseph, Moïse Jean Charles, tout lòt yo, yo tout nèt nan moman sa la ap sipliye Alexis Didier Fils-Aimé pou misye ba yo yon bagay. Kèlkeswa ministè Alexis Didier Fils-Aimé ba yo, fòk yo bay Alexis Didier Fils-Aimé yon bagay an retou. Li p ap bay pèsonn yon ministè la gratis. Fòk ou ofri l yon bagay. Fòk ou sipòte l nan yon bagay. Daprè ou menm kisa Alexis Didier Fils-Aimé pral bezwen nan men yo? Tout ti vòlè sa yo nou wè ki dèyè ministè, ki dèyè k ap siyen akò. Paske tout nèt son pakèt ti vòlè. Yo konnen Alexis Didier Fils-Aimé pa legal. Ou pa ka pral mande yon nèg ki ilegal ministè. Se yon fason pou w ta fè w dechouke nèg la sou pouvwa. Nou òganize eleksyon nan peyi a. Nou ranplase Jovenel Moïse. Yo tout nèt son pakèt ti vòlè. Alexis Didier Fils-Aimé ap ba yo sa yo mande a, men l pap fè l pou yo gratis. Son sèl bagay wi Alexis Didier Fils-Aimé pral bezwen nan men yo. Son sèl bagay li pral bezwen nan men yo. Pou yo vote pou li pou l kontinye kòm wa an Ayiti. E l pap janm ba yo dat l ap fini. Ou bezwen ministè a pa gen pwoblèm men ni. Men se mwen wi k ap kontinye sou pouvwa a e m p ap ba w dat m ap fini. Si w bezwen ministè a kounye a w oblije aksepte kondisyon Fils-Aimé mete a. E nan moman sa la, tout nèg pral aksepte kèlkeswa kondisyon Alexis Didier Fils-Aimé mete pou yo ka jwenn ministè la. Se sa k fè m di nou, Guy Philippe, Dimitri Herard, Samuel Canapevert, Barbecue, Muscadin dwe met tèt yo ansanm, bliye tout pwoblèm pèsonèl yo, bay Ayiti priyorite, sove peyi a, rache Ayiti nan men nèg sa yo. Tout ti vòlè sa yo n ap gade la, k ap chache mwayen pou yo siyen akò avèk Didier Fils-Aimé, Yo tout nèt ap lanbe Didier Fils-Aimé dèyè ministè a. Èske nou konnen aksyon sa yo nan avantaj Didier Fils-Aimé? Li nan avantaj li nan ki sans? Li pral itilize yo tout nèt pou l ka rete sou pouvwa kòm yon diktatè. Make l pou nou wè l. Ou bezwen yon ministè, pa gen pwoblèm l ap ba ou l. Men fò w respekte kondisyon l yo. Kondisyon Alexis Didier Fils-Aimé pral prezante ba yo, se plis tan sou pouvwa. Sou pretèks li pral rezoud pwoblèm ensekirite a, sou pretèks li pral òganize eleksyon. Si w pral òganize eleksyon, ou pa ka nan separe ministè. Sa s on siy, sa s on senyal ki klè, misye pa kanpe sou òganize eleksyon vre. Lè w nan separe gato, w nan separe ministè, lè yon nèg fin gen yon ministè nan men l, ou konn ki sa l pral fè? Li pral fè tout sa l kapab pou l rete nan ministè sa. Li pral anpeche eleksyon fèt nan peyi a. Depi w fin ba l yon ministè, dyòb li l pral anpeche w ko òganize eleksyon pou l ka kontinye nan ministè la. Paske si w òganize eleksyon, pral gen yon prezidan, prezidan pral retire l nan ministè la. Se apre eleksyon, lè w fin gen yon prezidan, se lè sa w ka nan separe gato a. Si w separe gato anvan, w separe ministè yo anvan, p ap janm gen eleksyon. I p ap nan avantaj nèg ki nan ministè a pou òganize eleksyon. Kounye a, lè Fils-Aimé bay yon nèg yon ministè, i pral poze kondisyon l wi, kounye a fòk, si w bezwen ministè la, fò w respekte kondisyon pa l la wi. I se egare. L ap ba w ministè la, men fò w sipòte l. Fò w kolabore avè l pou l kontinye kòm nimewo 1 nan peyi a. E l p ap ba w dat l ap fini. L ap pwofite sitiyasyon an ke yo tout nèt bezwen djòb, yo tout nèt bezwen moso nan gato a, yo tout nèt bezwen ministè. Didier Fils-Aimé ap pwofite de okazyon sa pou l ka kontinye sou pouvwa li menm sèl. Nou resi antrave. Alexis Didier Fils-Aimé di nan caricom li gentan rekipere pi fò nan tèritwa ki pèdi Pòtoprens. Tèritwa l rekipere yo kounye a se nan men lapolis yo ye. Sa se premye manti l bay nan caricom. Dezyèm manti l bay, li di konsa, 30 out p ap pase pou l pa òganize eleksyon nan peyi a. 30 out 2026 lan la a. Pou l ta òganize eleksyon 30 out la la, sètadi de jodi a la a 30 out la fòk li ta rezoud pwoblèm ensekirite a. Pa gen mwayen misye pral rezoud pwoblèm ensekirite a la pou 30 out la pou l gen tout bagay prè pou l òganize eleksyon. Sa se yon dezyèm manti l bay caricom. A plizyè repriz mwen di nou, Barbecue, Samuel Kanapevè, Dimitri Herard, Muscadin, Guy Philippe dwe bay tout pwoblèm pèsonèl yo vag, yo dwe konpoze ansanm pou yo sove Ayiti. Paske Alexis Didier Fils-Aimé pa vin fè peyi. Ni l pa vin rezoud pwoblèm ensekirite a, ni l pa vin òganize eleksyon. S on sèl bagay Alexis Didier Fils-Aimé ap jere, s on kesyon de pouvwa. Rete sou pouvwa. Se sèl objektif sa l genyen. Kijan l pral fè sa? Ou pral wè yon Alexis Didier Fils-Aimé k pral kòmanse separe ministè bay nenpòt moun ki mande ministè. Misye pral separe gato a la bay tout moun nèt ki bezwen yon moso, avèk yon kondisyon, pou sipòte l kòm wa, kòm nimewo 1 ann Ayiti. E l ap bay dat la wi. Lè w vin mande yon ministè, l ap ba ou l, l ap mete kondisyon l. Kounye a, ou menm si w pa vle respekte kondisyon pa l yo, ou p ap gen ministè nan men w. Men kijan nou pral gen yon Didier Alexis Fils-Aimé sou pouvwa a pou nenpòt 10 an ankò. Alexis Didier Fils-Aimé se yon gang rekonèt, nou tout gen prèv. Barbecue se yon gang rekonèt, nou tout gen prèv. Si Alexis Didier Fils-Aimé ki se yon gang ap dirije, Barbecue ki se yon gang li ka dirije tou. Samuel, Guy Philippe, Muscadin, Dimitri Herard, Barbecue, yo 5 sa dwe mete tout pwoblèm yo genyen de kote pou yo konpoze ansanm, fòme yon ekip, bay Ayiti priyorite, epi pou nou chanje.